Bagay Moïse Jean Charles sa kòmanse bay moun kè plen. Se pa santi l bay moun kè plen menn. Depi misye rete, kòb li fini, li pa gen mwayen politik, li wè l pa ka fè kòb sal ankò, epi l pran lari, pakèt bann chen dèyè l, e l toujou gen yon vye chen pou mete sou do l ap kouri lan tout Pòtoprens. Bagay se yon pakèt bann sanwont, yon pakèt bann visye dèyè l k ap rele anmwey, Moïse Jean Charles. Bon kisa nèg la fè? Yon nèg pran yon peyi l kraze eta sa. Nou bliye misye te di kraze peyi a epi larisi a vin konstwi l pou nou. Epi bandi yo pran lari yo tonbe kraze tout peyi a. Epi avan vire tounen, lè misye pap fè kòb ankò, oubyen l gen m pa konnen, epi w wè l pran lari vin fè yon pakèt makak. Kote l te ye lè y ap mete tout moun sa yo deyò? Kote l te ye? Kisa l te di? L te janm di yon mo de sa? Ok, kote tout batay li t ap fè pou kòb ameriken, pou nou te jwenn kòb ameriken nou, èske n jwenn li? Te kwè l te di l t ap boule tout bank yo si yo pa ba nou kòb nou an ameriken? Kote l? Kote pil politik yo t ap fè sou Jovenel pou te moute kòb la? On bal tire, dola ameriken moute. Lapli tonbe, dola ameriken moute. Manifestasyon, dola ameriken moute. Rate gaz, dola ameriken moute. Kote l kounya? Kote l kounya? Vin di m kote l kounya? Kote l paske kounya m pa wè, m pa wè, m wè dola trè stab. Malgre tout sa viv ansanm ap fè, malgre tout sa gè ap fè, malgre tout bagay nèg teworis sa yo ap fè Ayiti, men dola a toujou menm jan, m pa wè l ni moute. M pa wè l, m pa wè l janm moute mwen menm, m wè l stab. Men sou Jovenel Moïse, on bal pete, dola ameriken moute. Manifestasyon, dola ameriken moute. Menm lapli tonbe, demon moute, yo moute dola ameriken. Men mesye, ann serye. Moïse Jean Charles pa ka lidè lan figi moun nan. Nan peyi kote k gen moun, m pa ka di Ayiti, m pa ka di l pa kapab Ayiti, paske Ayiti pa gen moun ankò. Pakèt bann moun grangou, se vre m konnen mizè a, wi n grangou, gen mizè vre. Men nou pa ka grangou nan vant pou n grangou nan karaktè tou. Nou ka grangou nan vant, m dakò nou grangou nan vant, men n pa ka grangou nan karaktè, n grangou nan memwa. Memwa n pa dwe kout. Chen sa yo pa ka moun, enben menm tan, e menm jan tou André Michel. Lòt vòlè sal sa a desann Ayiti epi n a mete l sou do nou tou. Non, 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 pèp ayisyen, n pa serye. Sa se bagay kòmsi misye ta sipoze pran lari manman l, madanm li, pitit li, e moun sa pou ta pote sou do, e pa nou menm. Chen sa, jan de moun sal sa yo, non. L ap vin pale de milat. E kòmsi se milat ki t ap boule peyi a sou Jovenel. Wi, nèg sa yo gen responsabilite yo pa yo lan peyi a.